Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Jacky Mix, TKB, souvan fwa yo rele m Ti Koze nan Brezil. Jodi an, m ap reponn Naphtalie Pierre. Naphtalie Pierre ki te di Jacky Mix ki avantaj lè yon fi ayisyèn fè pitit Brezil li genyen? Ki avantaj yon fi ayisyèn genyen lè l fè pitit isit Brezil? Souvan fwa gen anpil moun ki panse lè yon fi ayisyèn fè pitit Brezil li jwenn anpil sipò. Gen moun ki panse tout fi ayisyèn ki fè pitit isit Brezil se leta ki responsab de A a Z pou moun sa yo. Lèse m di nou byen, n ap fon ti gade tou nan sa ki gen a wè ak akouchman moun sa yo, lè yo ansent jiskaske yo rive fè pitit la. Ann fon ti kout pye nan peyi Dayiti, 90 pousan fi ayisyèn, 90 pousan fanm kreyòl oubyen fanm peyi m ki fè pitit ann Ayiti, 90 pousan se kouch nòmal yo fè. Nou ka eseye konprann. Gen moun ann Ayiti, selon kote moun nan ye nan vil pwovens, de li, ou ka pran de lè moun nan ansent lan rive lè l akouche a, sa ka rive gen moun ki pa janm konn sa k rele wè doktè menm yon jou menm. E moun nan fè pitit li nòmal, timoun li manje, li bwè, san ke timoun sa pa menm gen chans wè doktè menm. Nou ka eseye konprann sa. Ann Ayiti, malgre nou wè ke nou gen anpil espesyalis nan peyi nou, m kwè nan sa, Ayiti gen bon doktè, m kwè nan sa, sa ka rive akoz jan otorite peyi nou jere peyi a, ou ka wè manke lopital. Nou ka manke lopital, men e sa k rele doktè menm ke gen 2 grenn doktè, ebyen nèg sa yo gen kapasite, nèg sa yo bon tout bon, rezon sa mwen koube byen ba pou m salye tout doktè nan peyi Dayiti. Kèlkeswa branch ou ye a, mwen menm Jacky Mix, mwen salye w. An nou rete isit nan lakou Brezil, ki avantaj yon fi genyen lè l fè pitit isit nan lakou Brezil? Gen moun ki met nan tèt yo lè yon fi akouche isit Brezil, li jwenn sipò leta de A a Z. Lèse m di w byen, isit Brezil, lè yon fi ansent, souvan fwa gen fi menm mwa li ansent lan, li kòmanse pa ka manje byen, gen fi depi l ansent, menm semèn li ansent lan, menm dlo frèt pa bon pou li. Ebyen isit Brezil, medam ayisyèn yo gen yon avantaj, lè yo ansent, yo pa gen pwoblèm pou yo ale lopital. Sa ka rive, gen moun ki pa renmen pran pil tan nan li, li ka dakò al nan yon sant prive. Ok. Si moun nan, si fi ayisyèn sa a, oubyen si fanm nan, se nan yon sant prive l ale, sa ka rive l ap depanse lajan. Men depi fi a ansent isit Brezil, n ap jwenn fi sa a kote li ansent lan, li gen aksè pou l kòmanse swiv lopital jis li rive akouche. Jiskaske l rive akouche, m di w, li pa gen yon pyas l ap peye. Wi, li pa gen yon pyas l ap peye. Èske sezaryèn koute kòb isit Brezil? Si w al fè l nan yon lopital prive, sa ka rive. Men, plizyè Ayisyèn fè m konnen yo akouche, yo pa peye yon pyas. 90 pousan fanm ki fè pitit Ayiti, se kouch nòmal, men isit Brezil, 90 pousan fanm ki akouche isit, m toujou tande yo di m se sezaryèn yo fè. M pa konn rezon an. Sa ka rive, e nou konnen, lòm toujou bezwen li menm, kote dlo a koule pi fre a, se la l ye. Sa ka rive, moun nan, doktè a, oubyen kapab gen yon pwosesis, m pa konnen jan ke yo fè l la, ka sou ansanm de sezaryèn doktè a ka fè, li ka gen yon avantaj, oubyen èske nou kapab di grad, oubyen plas li te ye a sou yon nonb de sezaryèn, si li te nan pati A, li ka rive nan pati B. Sa ka rive l genyen tou. Men, nou swiv, anpil fi, souvan fwa lè yo akouche isi, yo pa janm fè kouch nòmal, souvan fwa se sezaryèn nou tande yo fè. E gen anpil fi tou m zanmi avèk yo, m toujou tande se sezaryèn yo fè. Ann gad nan sa ki gen a wè ak depans. Yon timoun ki fèt isit nan lakou Brezil, se kòmsi m ta di w paran timoun sa t al ka yon dyab l al pran yon pren. Si tèlman timoun koute kòb isit nan lakou Brezil. Depi paran fin fè timoun nan lopital la, oubyen si yo ba l yon medikaman, si pa genyen nan sant kote l te ye a oubyen nan lopital la, li ka degaje l li menm, e si l pa pèdi yon ti tan al chache l nan yon sant, li ka depanse kòb li, li achte medikaman l, sa pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ak sa menm. Ann fon ti gade pou n wè nan sa ki gen a wè ak depans isit nan lakou Brezil. Gen anpil moun ki met nan tèt yo lè yo tande yon fi ayisyèn fè 4, 3, 5 timoun isit nan lakou Brezil, pou moun sa yo panse se leta ki ede ayisyèn sa yo. Mwen di w se manti, se pa vre, ou menm ki toujou ap poze kesyon pou jan m wè fi ayisyèn fè pitit Brezil, leta sipòte yo. Bon, mwen menm, mwen swiv plizyè fi ayisyèn ki fè pitit isi a la, mwen konn mande yo kisa leta fè pou nou, depi lè yo sot lopital la, jis timoun sa a rive mache, m pap ba w manti, yo pa janm tande kote ti Jan, se ti Pyè, kote ti Jak. Non, non, se papa pitit lan, se manman pitit lan ki fè kou l konnen. M pap ba w manti, gen yon bagay yo rele daypè isit Brezil. Fi ayisyèn, gason ayisyen, gason peyi m yo, m pap ba w manti, pifò kòb yo depi yo fè timoun, pifò kòb yo pase nan daypè ak lèt. E m pa konnen ki sa k pase depi timoun nan fèt isit Brezil, li bwè lèt anpil, li pase daypè anpil, m pa mande Bondye li fèt nan peryòd ki gen fredi menm. Lè gen fredi, timoun yo pise plis. Ebyen, fanm ayisyèn yo isit nan lakou Brezil, yo depanse anpil pou pitit yo. Se pa leta ki depanse pou fanm ayisyèn, se pa leta ki depanse pou medam peyi m yo, men se yo menm ki fè kou yo konnen pou yo okipe pitit yo isit nan lakou Brezil. Kesyon w tande se leta ki sipòte fanm ayisyèn nan, sa ka rive! Moun nan gen yon bon zanmi l, sa ka rive, moun nan yon kote oke, e li jwenn sipò yon zanmi oubyen sipò yon moun kote l ap travay, sa ka rive. Men, ann fon ti gade, 90 pousan fanm ki fè m, fanm ayisyèn ki isit Brezil, yo fè m konnen, genyen ki fè m konnen, apèn 90 reyais leta bay. Nan kesyon Bolsa Família, gen anpil moun ki ladann e gen anpil tou ki di yo pa menm wè poukisa yo t al ladann menm. Souvan fwa, gen moun ki kadastra non yo pa janm sòti. E konsa tou genyen non yo konn sòti, lè yo ale, yo pran 90 reais. Ann gade kisa 90 reais ka fè nan okipasyon yon timoun. Lè w gen 90 reais nan men w isit Brezil, se kòmsi m ta di w te soti deyò a la w achte de twa grenn bagay epi kòb fini. La a, pou m vle fè nou konnen, isit nan lakou Brezil, lè yon moun fè yon ti pitit fi oubyen yon ti pitit gason, m p ap ba w manti, se yon kesyon de pase men nan fontenn, pase men etire swe ou depanse lajan cheri. Pa gen kesyon, ou tande se leta, leta pa fè anyen. Tou senpleman, lakay nou, pou yon fi fè sezaryèn, nou konnen fòk gen ti mago a. Souvan fwa gen lopital, yo fè w konnen an Ayiti, avan fi a rive lopital la, fòk ti mago a deja nan pòch la. E m t ap swiv, ane 2010, 2018 ane 2019, m t ap gade sou Facebook la yon lopital ki te fè kwè ki te tou mete ti pankad li, e si moun nan pa gen kòb sezaryèn piga l met pye l nan lopital la. Ok, depi w pa gen kòb sezaryèn, piga w vin lopital la, paske se moun ki gen mwayen y ap pran. Men isit nan lakou Brezil pa gen bagay konsa, ti jan gwòs madanm ni, se annik ale, se wè l wè madanm ni fè sezaryèn. Ti Patrik gwòs madanm ni, se gade l gade madanm ni fè sezaryèn. Ti ken, ti lòt, ti zè, ti a, ti o. E youn nan rezon, 90 pousan nèg Brezil chofe anpil, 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 anpil. Anpil nèg Brezil chofe paske yo di yo pa gen pwoblèm pyès menm, e maten an la yo plenn moun nan, aprè 2 jou ankò yo plenn moun nan, aprè 3 jou ankò yo plenn moun nan, pa gen pwoblèm sa menm, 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 menm pa gen pwoblèm sa paske yo pa peye kòb sezaryèn. Ki avantaj yon ti Ayisyèn ki fè pitit isit nan lakou Brezil? Gen moun ki fè konprann lè yon fi fè pitit isit nan lakou Brezil, e fi sa ka vwayaje a pitit li al plizyè peyi. Ala ri m ta pri w si e konsa l te ye vre. Ebyen kisa k fèt? M pa gen pwoblèm pyès si toutfwa ke fanm sa, manman timoun nan, gen paspò brezilyèn, oubyen li gen paspò Brezil, papa gen paspò brezilyen, papa vin natiralize, oke manman natiralize, pa gen pwoblèm pyès. Timoun sa ka fèt, aksè timoun nan gen l ka vizite plizyè peyi a, oke gon pwosesis, timoun nan pap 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 pap, li al ladan li, oke l ka vizite kèk peyi. M pa gen pwoblèm. Ebyen, manman ka ale tou, si tout fwa manman timoun nan gen mwayen, li gentan natiralize, li gen papye, li gen sesi, li gen se lotbò, paspò brezilyèn li, oke, li ka fè chwa li menm a pitit li, y al fè de twa jou yon lòt peyi. Pa gen pwoblèm pyès menm. Men kesyon w tande, se timoun nan k ap fè manman e tèl bagay o wi, depi timoun nan fè pitit nan tè a, li gen aksè a yon pakèt bagay, li ka vwayaje a timoun nan, li ka sesi a timoun nan. Ann fon ti kanpe sou sa paske mwen gen yon dam isit nan lakou Brezil, li gen pitit li, pitit li fèt isit, li gen 2 timoun ki fèt isit, mari l gentan natiralize, li natiralize, waw! Yo fè m konnen la, se lè yo vle, yo ka kite Brezil la pou y al pran yon ti dlo, paske yo fè plizyè vwayaj deja al pran ti dlo nan lòt peyi epi retounen isit nan lakou Brezil. Ou ka eseye konprann, grenn avantaj sa, gen anpil Ayisyèn vre, gen anpil moun, paske m konn ap pale ak kèk Ayisyèn isit, yo di m Jacky Mix, eeh! Kanta ale Ayiti pa fon ti brezilyen isi a m poko wèl menm fòm fè yon ti brezilyen pase e menm genyen tou ki dim pou gen respè nan tè a fòk ou fon ti pitit ok gen moun ki di Jacky Mix poum fè yon poum gen respè m nan tè a janm ta bezwen gen respè a fòm fè yon ti brezilyen nan tè a cheri se lè sa map gen respè nan tè a. Ann fon ti gade non pou ayisyen oubyen ayisyèn kap viv isit Brezil nan kesyon travay. Si yon ayisyen pap travay, madanm ni pap travay, li gen pitit nan tè a, kiyès ki peye kòb la pou li leta? Ti kòb leta ap bay la, li ka okipe pitit? Ti kòb yo bay 90 reais oubyen si moun nan gen plis moun nan kay li sa ka rive l jwenn plis la, m pa konnen. A vle di, si, sa pral depann de kantite moun moun nan gen nan kay li, oke. Men, tankou mwen menm, m antre Brezil depi 2016, 3 me 2016 rive jodi a m poko janm nan sa leta bay gratis oubyen kòb oubyen m tande m poko janm benefisye ladann. Bon, sa ka rive e pa chans pa mwen e gen moun ki benefisye, gen moun ki jwenn. Mezanmi, nan sa ki gen a wè ak fi k ap fè pitit isit nan lakou Brezil, mezanmi ou menm ki Ayiti, pa mete sa nan tèt ou, kesyon m t ap pale a yon manmi, e manmi an di m, oh! Ti entèl pa ede m se mechan l mechan, li fè pitit nan peyi a, li gon pakèt avantay nan peyi a, o wi, l ap travay, o wi leta ap peye l, leta ap ba l kòb, li pa janm ede nou. Eey bèl manmi. M te di bèl manmi an konsa, e pa vre non, a komè. E pa vre, e pa vre. Sa w tande yo di w konsa, o wi, lè yon fi fè pitit isit Brezil, li gon pakèt avantay, leta sesi, leta se lòt bò a, e bliye bagay konsa, paske gen fanm isit nan lakou Brezil ki fè pitit, ki konnen tout kalte mizè, medam, mesye. Wi, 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 wi. Gen fi isit Brezil ki fè pitit, ki soufri pase yon fanm ki Ayiti. Humm. Ba ou pa ta ka konprann. Gen fi isit Brezil ki fin fè timoun, yo soufri grangou. Gen konn pa gen kòb pou yo achte daypè. Gen konn pa gen kòb pou yo achte lèt pou timoun nan. A wi se verite. Se verite. Gen fanm Ayiti, lè l fè yon timoun, li pi alèz 10 a 20 fwa ke yon fanm Brezil ki fè yon timoun ki pap travay, wi, ki pap travay mwen di w. Oh oh. Pa vin bay moun manti la mezanmi, vin di wi, lè yon moun Brezil, lè yon fi fè pitit Brezil, fi a pap travay, leta sipòte l. Leta sipòte l ki kote? 200, menm ke leta te bay moun nan 3 400 reais, sa ka itil li, kisa l ka fè? Bagay yo tèt nèg isit Brezil. Gen anpil moun, souvan fwa an Ayiti, moun yo rele anmweyy, anmwey bagay yo vin di. Mwen menm lè m t antre isit Brezil 2016, se kòmsi m ta di w e te paradi. Men pou nan dènye jou sa yo la, Brezil se lanfè. Humm! Brezil se lanfè. Poutan bagay yo vin chè. Travay vin difisil souvan fwa kèk kote. E, m p ap ba w manti, sa ki gen a wè ak manje a menm menm, sa vale tèren nèt si tèlman l moute chè. Ti bagay lwil ou te konn ap peye 2 3 reyais, kounye a l byen chè. Ti sachè di ou te konn ap peye la yon ti monnen, kounye a l byen chè. M p ap ba w manti, yon fanm ki fè pitit isit nan lakou Brezil, li gen jwèt nan men l. Wi, li gen jwèt nan men l, li gen jwèt nan men l. Enhen, li gen jwèt nan men l. Lè nou wè Ayisyèn yo fè pitit isit Brezil, se paske yo pran gou a. Paske m p ap ba w manti, sa k rele bagay la, e medam ayisyèn mwen yo m kwè, m konnen yo renmen fè ti dezòd yo. Yo renmen fè ti sikre yo. Men, se pa lajan yo jwenn vre lè yo fè pil pitit isit. Enhen, gen Ayisyèn m konnen ki gen 4, 5 pitit isit Brezil. Gen Ayisyèn ki rapid, li fè yon premye pap, pap, pandan l pral, lòt la pral, bagay la pap, pap, yon lòt gentan tonbe. Wi, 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 sa fèt. Li fèt, men, se pa Leta, se pa kòb Leta ba yo. Ou konnen, depi an Ayiti, nou te renmen fè timoun. A wi, m p ap ba w manti. Bon, m wè manman m, m ap gade manman m. Manman m gen yon pakèt pitit. Men gen kondisyon, e gen fi ki fè pitit, nou pa pral pran sa mal, paske gen fi, e li avèk ti jan, ti jan ba l yon pitit. M pran egzanp manman m. Manman m te ka a papa m, epi papa m sou frekan, papa m pa tèlman sou sa, epi manman m di monchè, pitit mwen an p ap rete soufri, epi l pran yon lòt nèg pou l okipe m. E konsa lòt nèg la vini, pop pop li gwòs li. Aprè li ka di, oh èske l ka ret de men vid, li gen de pitit, li oblije pran yon lòt, plante patat se chans. Lòt la vini, li pip pip li gwòs li, oh oh, lè w tande a la 4, 5, 6 pitit fèt. A wi! Gen anpil moun souvan fwa konn di tou ki fè yon moun an Ayiti fè anpil pitit se paske moun nan p ap travay. Eeh! Tèt pawòl. Enben moun isit Brezil, moun nan lòt peyi, nan entènasyonal la ki fè pil pitit, yo pa travay ou kwè y ap travay? Yo travay! Yo travay! Bon si y ap travay yo fè pil pitit menm. E lè yo pa t ap travay la menm? Zanmi m yo! Ebyen, e mwen vle fini ak sa, ou menm ki toujou swiv Jacky Mix, sonje m di nou, sonje m di nou, yon fanm ki isit Brezil, depi w tande yon fanm fè pitit nan Brezil, ebyen, se mari l ki gonfle ponyèt li, se madanm nan ki gonfle ponyèt li, pou l okipe pitit li, se pa Leta. Leta pa menm way menm. Men, m p ap ba w manti, e kan ti al lopital la, fi a, yo pran sa o serye. Isit Brezil, kote ou menm ki gason an, oubyen ou malad, gen seri de bagay, mwen, m p ap bay manti. M toujou di sa, e Brezil, nan sa ki gen a wè ak kesyon lopital, doktè, isit Brezil gen gwo lopital. A wi gen gwo lopital. Men doktè a, e fòm tèt doktè sa yo, m p ap ba nou manti mezanmi, fòm tèt doktè sa yo se tèt chaje. M p ap bay yon grenn doktè ayisyen m pou 10 doktè Brezil. E wè sa m di a m fin di l mwen menm. M p ap bay yon grenn doktè ayisyen pou 10 doktè Brezil. A, m p ap bay yon grenn doktè ayisyen pou 10 doktè brezilyen. E gen moun ki ka fache, gen moun ki ka di monchè fò pa globalize, fò pa sesi, fò pa selot. Bon, non, paske se sa m wè, se sa m viv. Enhen, enhen, se sa m wè, se sa m viv, paske m malad. M se yon moun malad, si w ap pale la, m malad. M se yon moun malad. Men, lè se yon doktè ayisyen ki di w A plis A, monchè m p ap ba w manti, e ou gentan sou yon tretman. E l ap fè tout mwayen posib pou l detèmine pwoblèm ou genyen an, pou l jwenn pwoblèm ou genyen an. Men isit Brezil, m p ap ba w manti frè mwen, ou ka fè vi w ap mache lopital, ou tande toudoubeng, epi maladi menm ap fin avè w. Maladi ap fin avè w, men yo p ap gen pwoblèm la pou yo di tudo bem. Tudo bem, tout bagay ap byen mache pou ou, anfòm, ou ok man, tudo bem, epi maladi menm ap fin avè w. Ok, maladi ap fin avè w zanmi. Ok, maladi menm ap fin avè w. Ou menm ki Ayiti, e ki panse lè yon fi fè pitit isit Brezil, li gen anpil avantaj ke leta reponn avè l, se pa vre jan w panse l la. E m jwenn plizyè moun, m jwenn plizyè moun ki di m sa. Mwen jwenn plizyè moun ki di m sa. Bon, si tèlman bagay rèd, e m gen yon ti dam mwen, yon ti dam m zanmi, li menm fè m konnen li ta renmen gwòs Ayiti pou l vin fè pitit la Brezil. Li di m li ta renmen gwòs Ayiti pou l vin fè pitit la Brezil. E Brezil la vrèman difisil nan sa ki gen a wè a lopital. M pa di l pou fi ansent. Mwen pa di l pou fi ansent. Ok, mwen pa di l pou fi ansent non. Pase fi ansent lan, wè pa wè, e y ap fann vant li pou yo pran timoun nan. Y ap fann vant li pou yo pran timoun nan. E se pa tout Brezil. Sa ka rive, gen kèk lopital Brezil ki bay yon pi bon sèvis ke lòt. Sa ka rive. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men, nan sa ki gen a wè ak fi ansent, mezanmi, kote gen anpil moun ki di fanm ayisyèn yo oubyen fi ki ansent Brezil jwenn anpil avantaj, mwen di w li. Avantaj ou jwenn nan, se lopital la. Depi ti Jan fin ansent ti Jàn, ebyen, ti Jàn ka kòmanse swiv lopital. Li pa gen anyen l pral peye. Wi, li pa gen anyen li pral peye. Li pa gen pwoblèm sa, li pa gen anyen l pral peye. Men tou, si se nan lopital prive, nou deja konnen menm Ayiti. Ayiti wi. Depi nan lopital prive ou ale, ou konnen fò w depanse. Ok. Men isit Brezil, zanmi ki toujou fè konprann lè yon fi fè pitit isit Brezil, li gon pakèt avantaj. Leta ede l la. Mezanmi, kite bagay sa, leta pa ede moun sa yo jan nou panse l la vre. Yo rele m Jacky Mix Cabaret. E nou nan TKB, ki se ti koze isit nan lakou Brezil. Pa bliye medam mesye, nan jou k ap vini yo la, nou pral jwenn Jacky Mix Prod, kote prezidan Nono, anpil lòt moun komite a deja pral panse pou yo pote bagay pou nou. Nou konnen, ti jèn se konsa, fòk nou reflechi, fòk nou fè sa ki pozitif pou nou toujou rete lakay ou. IMSA, Enstitisyon Miksè André nan komin Kabarè, anfòm, pa bliye mezanmi, e pataje, sipòte e ba yo jan yo fèt la. M ale! Tchòw tchòw, n ap pale, n ap kwaze yon lòt lè.